Frè m ak sè m yo, bonswa ankò yon fwa, byenveni dèske nou sou chanèl mwen Les Roses Choisies. Ebyen jodi a ankò yon fwa, m pankò ka fin pale de envestigasyon k ap fèt sou asasina prezidan Jovenel Moïse la. M twouve s on wont. Se yon desepsyon pou pèp ayisyen an, ni pou moun k ap kondui envestigasyon an, pou sa prèske fè 2 mwa, moun yo ap vire moun, y ap tounen moun, y ap vire moun, y ap tounen moun, y ap fè laviwonndede avèk moun. Y arete enpe moun, yo di enpe nan mawon, yo toujou pa ka di moun ki moun ki te peye pou krim odye sa a te rive. M konnen se pa enkonpetan Polis Nasyonal la enkonpetan, ni FBI, ni lòt moun ki envòlv nan fè envestigasyon an. Poukisa jiskaprezan moun yo ap vire pèp ayisyen an, y ap tounen pèp ayisyen an, yo refize ba yo non moun? Men mezanmi, enpe moun pa ka apral peye pou enpe moun rete pou yo pa peye. Bagay yo pa fèt konsa, li pa fè. Alò, nou menm pèp ayisyen, je nou rete klè n ap veye. Nou konnen sa y ap eseye fè a, y abitye fè nou l deja. Yo bezwen fè yon laviwonndede, yon laviwonndede, fè bagay la dire, dire, dire pou yo, yo konprann n ap bliye tout bagay ap pase, epi jou ale jou an tounen, epi pou yo di w lankèt kontinye. Pa di sa, paske nou wè sa k pase a, li danjere pou tout moun. Paske, si yo fè yon bagay konsa, sa vle di, nenpòt moun ki gen lajan ka peye mèsenè al tchwe nenpòt moun yo vle, lè yo vle, nenpòt prezidan yo vle, lè yo vle, nan peyi tyè monn nan, sitou ann Ayiti, ann Afrik, nenpòt kote. Non, sa pa ka fèt konsa. Fòk moun ki peye, ki otè entèlektyèl krim nan, arete e jije e peye pou krim yo fè a, menm jan a lòt ti malere, lòt moun yo ki nan prizon an. Pa sipoze gen yon jistis pou moun ki gen lajan, yon lòt jistis pou moun ki pa gen lajan. Moun ki peye a e koupab, moun ki tire yo koupab, moun ki te nan konplo, ki te chita, k ap fè e esplike kòman pou sa rive yo tout koupab, fò yo tout peye. Enpe pa ka peye, epi pou lòt pa peye. Bagay sa a se yon wont li ye, yon chenm, yon desepsyon. Mwen, se premye fwa m wont pou Ayiti konsa. Yo konn ap montre ti kote mizè isit lòt bò, m yo konnen se yo k lakòz li. M konnen istwa m. M pa konn okipe yo. Men kou sa y ap montre yo mond antye vre. Epi yo pa wont. Tout moun wè sa k rive a, tout moun konprann sa k rive a. Epi yo pa wont, se tankou yo pa gen ankenn wont, yo pa gen ankenn jèn. Alon koze mezanmi, gad sa lajan ka fè moun tounen non. Lajan ak pouvwa. Mwen tan pou m eta sa, pou m inimen eta sa, m pito mouri san lajan wi. Tan pou m vin tounen bèt poutèt degouden eta sa, m pito mouri san lajan. Omwen ma kite on bon eritaj pou pitit mwen. Guys, lè m kite bon eritaj la, gen de fwa non on moun sèlman ke w nonmen on kote, tout moun ap di w, eh! Manman pitit sa a, se te on bon moun wi, oubyen papa pitit sa a, se te on bon moun wi. E pa gen pòt ki pa ouvè pou yo lè sa. Enben bon, jiskaprezan, m pankò fin bon nèt. Se sa k fè m pankò retounen nan lòt sijè, lòt sijè mwen tou. Epi videyo an ti jan kout, paske lendi an ki sot pase la, nou te oblije al antere, fè antèman doktè Brutus, Estephe Brutus. Nou te oblije, mwen menm m te oblije kanpe avèk 4 pitit li, 4 mèveye pitit ki te okipe li, ki te vire li, ki te leve li, ki te la pou li. M te oblije kanpe avè yo pou nou te ka fè antèman an. Lè m di kanpe a, bon, ba yo sipò moral, espirityèl, tout sa yo te bezwen pou m kanpe avè yo. Bon, tout bagay fin fini. Tout bagay fèt e tout bagay pase trè byen. Men m still on ti jan sad, zye m still on ti jan gonfle, paske m pa t ka anpeche m pou m te emosyonèl. A lè sa a, m te sonje kouzin mwen, m te sonje manman m, m te sonje tout moun. Ebyen, tout bagay fini, gon tan pou plere, gon tan pou ri, gon tan pou chak choz. Nou konnen on jou nou tout gen pou n ale. Se te tou pa Doktè Brutus, epi tou pa nou dèyè. Guys, mwen vle remèsye tout moun ki renmen videyo yo, ki share, ki kòmante. Mwen apresye sa anpil. Mèsi, mèsi de tout cœur. Kontinye fè menm bagay yo, subscribe, abòne pou lè m fè yon videyo pou nou ka toujou konnen lè m fè videyo a. Ebyen, paske m on ti jan nan lapenn toujou. Okontrè, lapenn nan double ankò. Mwen gen yon jèn ti kouzen ki mouri a 33 zan nan semèn nan ki sot pase a. E m gen yon gran kouzin manman m, yon kouzin manman m ki mouri tou, 88 an. Jèn timoun ki gen 33 zan, ki gen tout avni devan l, ki t ap byen fè bagay yo. Bon, Bondye rele l. Nou pa gen anyen nou ka fè, men sa fè w lapenn. De tout fason, m ap eseye pou m wè si semèn pwochèn, m a ka pale avèk nou de kèlke lwil esansyèl ki ranfòse immune system nou. Paske nan peryòd sa a, nou bezwen konnen, nou bezwen gen konesans, nou bezwen prevenir olye ke nou geri. Alò, m pral kite nou. I want to tell you, m vle di nou ke m renmen n anpil e ke Bondye lavi an, Bondye zansèt lan, kontinye beni nou e ke nou rete veyatif avèk je nou ouvè pou nou jwenn viktwa, pou nou jwenn jistis pou prezidan sa a ke yo maltrete, ke yo asasine de sanfwa konsa. Ke Bondye lavi an, Bondye zansèt nou beni nou byen beni. M ale, n a wè yon lòt fwa ankò. Je vous aime de tout mon cœur. Merci.